Twòp kriminèl. M vin kote w la. M gon sèl pitit gason. M deside ba ou l. Ou ka gen lajan nan tout kwòk dan m. Pou ban m pisans. Gon pakèt levanjil. O dizan nan bouk la. Pou ban m pisans. Pou m touye tout. Oh, mèsi Senyè pou gras ou. Mèsi pou opòtinite ou, Senyè, ke w ban nou dèske w leve nou nan zòn sa. M anvi chante pou Senyè a, pou m priye pou laglwa de Dye. Jezi lèse m mache ak ou. Byen kontan pou m fè sèvis ou. Di mwen tout sekrè ou genyen. Ede m pa enkyè pou demen. Montre m ede gen moun ki pè. Avèk bon pawòl ou, Senyè, gade m toutan nan bon chemen e kondwi mwen jiska lafen. Senyè Dye Toupisan, Papa nou ki anwo nan syèl la, nou beni non w, Senyè, pou dèske w se Bondye, ou menm ki plase pi wo pase tout lòt fo dye yo. Mèsi, Senyè Dye, dèske w te fè nou pase jounen yo, jou yo, sou pwoteksyon divin ou, pa t lèse anyen mal rive nou. Mèsi, Senyè Dye, dèske se nan zòn sa ke ou leve nou pou nou viv. Men zòn sa ke nou remèt devan w, Senyè Dye, e dèske ou t ap montre nou nan vizyon nou atak demonyak ki gen pou fèt nan zòn sa kont tout kretyen, Senyè Dye, k ap priye nan zòn sa. Men nou konnen o non de Jezi de Nazarèt ke ou gentan ba nou pouvwa, ke ou montre nou direksyon yo. Senyè, n ap mande w tanpri, ou va ba nou pouvwa pou n arete yo, pou n chache yo, lwen de nou menm e lwen de tout se moun yo k ap viv nan zòn nan, Senyè Dye. Nou remèt yo nan men w, Senyè Dye, n ap mande w tanpri, ou va reste avèk nou. Tanpri, Senyè Dye, nou konnen w ka met mizo kote ki pa gen mizo, ou va arete, Senyè Dye, sa k pou arete. E nou, dans le nom de Jésus de Nazareth, ke n ap viv nan zòn sa a an pè. Paske ou di nan pawòl ou, Senyè Dye, moun k ap rele w, nou p ap janm pèdi batay. Men tanpri avèk nou, nou priye w dans le nom de Jésus, de Pitit ou an ki viv e ki rèy au siècle des siècles. Ti Napo! Wi, Onpè! Maylova! Wi, Onpè! Ou konn misyon nou la? Wi, Onpè, nou konn misyon nou. M ka pa fin konn tout lòd yo, men m konnen misyon nou, e pou n travay avè w nan badji a. Onpè, sa Ti Napo di w lan e sa wi, misyon nou e pou n travay avè w nan badji an. Nou deja konnen misyon nou. Se pou n met ansanm avè m pou n touye dènyè moun ki pran pòz levanjil yo sou katye a. Anperè, m te gen panse sa nan tèt mwen pou m te di w lontan wi. Maylova! Wi, Anperè. Ou se yon fanm vanyan. M ap ba w mouchwa sa. Pou lè w kwaze a levanjil yo, pou taye l sou yo. Pou pran zonbi yo pou pote ban m. E mouchwa tou, pou lè w angaje, depi w taye l, Ou pase l nan figi w, w ap disparèt. E pou sa m ba w mouchwa. Ok, mèsi. Ti Napo, mouchwa sa m ba w. Pou lè m wè w al dèyè zonbi levanjil yo. Ou taye l, pase l nan figi w, pou mennen zonbi yo ban m. Pou lè w angaje tou, pou w ka mennen zonbi yo ban m. Anben, mèsi anperè, pa gen pwoblèm non. Bon jan lavi a. Ala bon sa bon pou moun ki pa koute konsèy mechan yo, ki pa swiv egzanp moun k ap fè sa ki mal, ki pa chita ansanm ak moun k ap pase Bondye nan betiz, men ki pran tout plezi l nan lalwa Senyè a, k ap repase l nan tèt li lajounen kou nannuit. Li tankou yon pyebwa yo plante bò kanal dlo, li donnen lè sezon l rive, fèy li p ap janm fennen. Tout sa l fè soti byen. Men se pa menm bagay pou mechan yo, yo tankou pay van ap gaye. Se poutèt sa, jou jijman an, mechan yo p ap ka leve tèt yo devan Bondye. Moun ki fè mal yo p ap chita ansanm ak moun ki fè byen yo, paske Senyè a konnen jan moun ki fè byen yo ap viv, jan mechan yo ap viv la, yo gen pou yo fini mal. Senyè, mèsi pou pawòl ou, dèske w ba nou pawòl sa a, Senyè Dye. Nou rekonèt mechan yo se pay ke yo ye devan prezans pitit ou yo. Mechan yo p ap ka gen rezistans pou yo kanpe devan nou, Senyè Dye. Senyè, nou pa pè ti malfektè sa yo ki gen konminezon k ap moute pou zòn nan. Men, dans le nom de Jésus de Nazareth, dèske bon jan lavi a te gentan pale, ou menm ki se bon jan lavi a. Senyè, n ap mande w, tanpri, ou va avèk nou. Pou n gen kontwòl zòn sa a, pou n arete tout ti mechan yo. Pouvwa yo pa gen limit, men pouvwa pa w la pa gen limit, Senyè. Tanpri, reste avèk nou. Estaf la, Senyè Dye, chak timoun k ap priye nan zòn sa, ke nou leve yo devan w, sèvant yo, sèvitè yo, e frè Wood, Senyè, n ap mande w tanpri, kote ke l ye, Senyè, ou va avèk li. Sè Natou, Senyè Dye, pwoteje yo, lè y ap mache nan chemen danje yo, ou va kouvri yo avèk pouvwa w. Menm pouvwa ke m genyen an, Senyè, se menm pouvwa sa ou va ba yo kote yo va ye. Senyè Dye, pou n fè travay la, pou n arete, pou n minote tout mechan ki la pou detwi nou. Men o non de Jezi de Nazarèt, n ap mache sou yo. Senyè, ba nou epe, ba nou zam, menm jan David te di, ba nou zam pou n antre nan batay la. Senyè, se pa yon batay ki k ap osi fasil, men avèk ou menm li deja fasil. Pè, nou konte sou prezans ou avèk nou. Men zòn nan nan men w. Sekirize zòn nan. Bay tout timoun k ap viv nan zòn nan lapè. Ke n ap mache sou yo dan le non de Jezi. Nou konte sou ou o non de Jezi. Ti Napo, al fè travay ou. Maylova, al fè travay ou. Mwen m ap konnen bouk sa a, se pa mwen t ap dirije l. Se mwen k pou mèt bouk la. Se mwen k pou dirije l. Se pou m pot bouk la sou do. Se pa pou moso boutèy m t ap trennen grenn mwen atè pou m rive kote m vle nan bouk la. M konnen se mwen k pou mèt bouk la avè mèt kriminèl. Sè Natou, nou sot nan sèvis Natou, lapli ap tonbe, n ap fè yon ti pare la. Ok sè Natou? Ok, frè Wood. Sè Natou, w pa tande bouk la fin dejenere? Dejenere? Jan w tande a sè Natou. Pase bouk la fin dejenere nèt nan men nou la. Sè Natou, zòn nan fin pèdi nan men nou. Si n ap priye, priye. Pase. Ou konn papa Andre a? Wi. Kounye a e misye ki mèt bouk la. Misye ap mache tiye moun nan bouk la, fè sa l vle, kounye a li menm ki wa Sè Natou. Hey, nan kisa n pran la? M pa konn nan kisa n pran la. E de pye nou pran nan yon sèl grenn soulye Sè Natou. Mezanmi, si moun ap tonbe konsa nan bouk la, frè Wood, sa w wè, fò nou al kote pastè a wi. Ebyen, Sè Natou, sa pou n fè? E si n ap fè jèn, fè jèn. E si n ap pran jenou nou, pran jenou nou. Sa va? Antre. Sa bagay la, e sou vye bagay sa ou lage kò w kouche? Ah! Fatig pitit gason, fatig. Fatig. Papa, m gon bagay m vin di w. M konnen ou ka pran sa mal men fòk m di w sa kanmenm. Anben, pale a papa w pitit gason. Sèl ou m gen Andre. M pa gen lòt, di m non. Yo menase w? Di m non pou m ka manje moun nan. A depi w pale papa e de manje, e pa bagay menase papa. E pa bagay sa yo. Depi semèn nan, chak lè m ap dòmi, se yon sèl vizyon ke m ap fè. Se wè m ansanm avèk pastè Loulou nan toune misyonè legliz. Papa m anvi konvèti. Sa w di m la Andre? Reponn sa w di a mwen. Papa e jan m di w la wi, m di w m anvi konvèti papa. Paske mwen menm m vle remèt Jezi lavi m. Ebyen, nou al kot pastè a pou n lanite, pou n al sou montay, pou n al pran yon bèl jèn. E pou n tou mete yon, n ap tou fè yon kòwòt. Chak maten n ap pran yon volim moun pou n priye pou zòn nan, pou katye a. Ebyen, e sa pou n fè wi. Se sa pou n fè frè wi, paske. Oh, Andre? M pa se vye moun sa yo Andre k ap pran pòz levanjil yo nan bouk la, al legliz, al chofe ban. M kwè se moun sa yo t ap jwe nan tèt ou, t ap ba w konsèy pou al konvèti Andre. Andre tonnè kraze m Andre! Depi w konvèti Andre, m deja manje w, m ap vann ou.